Junior Jean Baptiste, rezon ki fè m la, rezon ki fè rezo a rekonèt mwen kòm se pitit gason li ye. Men, mwen. Ki laj ou? Laj mwen? Laj ou? Mwen gen 17 an, mwen fèt 29 2005. Kijan manman w rele? Manman m rele Magdala Jean Baptiste. Manman m rele Magdala Jean Baptiste. Alò, youn nan bagay ou di, ou di ou se pitit Gazman Couleur. Kòman w fè idantifye ke w se pitit Gazman Couleur? Wi, se yon non bal manman m t ale, men li kwaze avèk atis lan. Nan pale nou pale, li te vin kouche avèk atis lan. Se konsa m vin fèt, men manman m pa t gen okenn kontak de misye. Ki bò baz li t ap fè? Manman m vin mouri an 2012, manman m fè 7 pitit. Nan 7 pitit yo, toule 6 lòt yo al jwenn papa yo, mwen men nan men yon matant mwen, mwen fè rès tan mwen leve. Donk ki bò bal sa t ap fèt? Bal lan, se pandan m te Gonayiv, se timoun Raboto m ye, men mwen, m pa konn kote bal lan t ap fèt fiks, men se nan vil Gonayiv. Men kiyès ki ba w enfòmasyon sa a? Se manman m ki, avan l mouri, se li ki ban m enfòmasyon sa yo. Di nou non, ou lekòl? Wi, mwen lekòl. Ki klas w ap fè? Nevyèm. Fè nevyèm? Nan ki lekòl? E nan Guillaume Bal. Kiyès ki ede w pou w viv la? Pou Moun ki ede m se moun tankou m, mwen rann sèvis pafwa. E mwen gen yon pèsonaj bò lakay mwen, se li k konn ede m dèfwa. Men pou le moman, kote w ap dòmi, kote w leve? E m ap dòmi nan ri Sent-Onore, kay yon pèsonaj ki rele Lanmou Lanmou John. Èske aprè manman w, kòm ou di manman w mouri, aprè manman w, kiyès ou panse ki kapab eseye konfime enfòmasyon an ke Gazzman se papa w? Mwen gen yon fanmi m nan ri Monsè Gilon ki rele Makile Masina. Se sèl li menm m genyen nan fanmi m ki nan Pòtoprens lan. Kijan manman w te rele? Manman m te rele Magdala Jean Baptiste. Men kote bal lan t ap fèt la, men èske pa t gen lòt moun ki te okouran de sa k te fèt ant Gazzman e manman w la? Mwen pa konn sa, sa e bagay ant Gazzman avèk manman m. Bon, kisa w ap mande a Gazzman menm? M ap mande, sa vle di m nan difikilte pou m manje, pou m al lekòl, bagay sa yo m ap mal fonksyone, m ap mande èd a misye. Donk jounen jodi Men Gazzman fè plizyè toune an Ayiti, pou sa fè w pa t janm chèche antre an kontak avèk Gazzman, ou prefere pran laprès? Yo, chak moun mwen esplike sa, yo toujou di m tankou fò m gen yon, se pandan misye nan pwogram, fò m gen pwòp pwogram mwen pou m pèmèt ta jwenn a misye, paske mwen m p ap fè anyen, m p ap leve lou, m p ap leve lejè, mwen m pa janm gen kòb nan men m. Pou rive nan nivo nevyèm, kiyès ki t ap peye lekòl la pou ou? E se yon pèsonaj bò lakay mwen ki rele Mèt Gladys, se li k t ap ede m avèk kèlke lòt moun, moun aryè. Èske Gazzman se yon atis ou konn swiv trè byen ou wè ou menm ou gen trè resanblans avè l? Non, m pa swiv moun konpa. M plis tankou swiv moun ki fè rap, trap. M pa swiv moun konpa. Ou se yon atis tou? Wi. Men ki tandans ou? Se trap m fè. Depi kilè yo diw ke se Gazzman ki papa w menm epi w pat janm chache anyen bò kote Gazzman epi manman w tou pat chache rankontre avèk Gazzman? M byen di nou, se depi lè manman m, depi avan manman m mouri, se tankou yon bagay li t ap fè an kachèt, e pa tankou yon moun li te vin prezante nan mezon, se tankou yon bagay li t ap fè an kachèt. E lè manman m te mouri an, m te trè piti, m pa t twò gen fanmi ki te sousye de mwen pou yo te regle yon ka de bagay pou mwen. Mwen menm m wè w vrèman tris, men apati de ki laj yo te vin esplike w istwa sa a, ke Gazzman ki papa w? Se yon istwa pifò fanmi m konnen. Nan mwen, e. Lè manman w menm eksplike w istwa sa a, ki laj ou te genyen? Lè manman m t ap, m te trè piti, m te ka gen yon 9 an, ant 8 an, 9 an, 8 an. E a ki laj manman w mouri kite w? E laj pa m. Lè manman w te mouri, ki laj ou te genyen? M gentan di w sa, m te ka gen 9 an, 8 an. Non, a ki laj manman w mouri? Lè manman w mouri, a ki laj ou te genyen? Manman m mouri an 2012. Ki laj ou te genyen lè sa? M pa ka ba w laj lan fiks non. Ou pa konn ki laj ou te genyen lè manman w mouri a? Ou menm ou. M te timoun paske yo vin di m manman m mouri, sa pa t enkyete m e m t ap jwe. M te timoun, m ka gen tan pran 10 an. Men sa vle di tout istwa sa w ap bay se pitit Gazzman ou ye a, se moun k ap di w yo, se pa manman w. Manman m konn di m sa tou. Men ou sonje a ki laj manman w te di w ke w se pitit Gazzman, men ou pa raple w a ki laj ou te ye lè manman w te mouri? A ki laj m te ye lè manman m te mouri? A ki laj ou te genyen lè manman w te mouri? M di w sa deja, 8 ou 9 an. Ok. Ok, donk kounya la. Manman w te renmen avèk Gazzman, di nou, yo te renmen oubyen pandan jou la, sa k te pase? Yo pa t renmen, e tankou, e manman m li renmen lidè moun ki tankou gen mwayen, bagay, e jan m ta di sa. Li te jis pwofite okazyon an pou l te ak atis la? Wi, li te pwofite yon tan pou l. Ok, epi sa vin rive, depi lè sa manman w pa t janm gen foto ak Gazzman, li pa t janm al nan bal li ankò? Sa e konvèsasyon mwen. Men èske manman w pa di w ki jou pwogram sa te ye, ki lè l te fèt, ki dat pwogram sa? Non, li pa t ban m detay sa. Ok, donk an konklizyon, kounya la se kisa w bezwen? Mwen menm, pou m ta di w sa m bezwen, m bezwen anpil bagay. Paske m ap mal viv. M ap mal viv pou m manje pa aksidan, pou m al lekòl. Pou m al lekòl, e pa aksidan m ap mal viv anpil. E m pa gen yon moun ki tankou ap rele dèyè m si m ap fè yon bagay ki mal. Konbyen pitit manman w te genyen? Manman w te kisa? Paske kounye a w konnen atis lan pral gen anpil difikilte, si l pa t janm rekonèt ou, li pa sonje manman w, kounye a sa pral mande pou l fè ADN, paske se de Gazzman koulè w ap pale la. Konprann, se pa nenpòt moun, se de Gazzman koulè w ap pale. Èske w konn sa w vin fè a la byen? Wi, m konn sa m vin fè a. Ok, raple nou non e non manman w. Non pa w e non manman w. M rele Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste, laj ou? Ki laj ou gen? 17 an. E manman w? Non manman w? Magdala Jean Baptiste. Èske w gen yon nimewo telefòn atis la ka rantre an kontak avè w oubyen yon moun ki fan atis la kapab rantre an kontak avè w? Yon nimewo telefòn ou gen yon telefòn? Mwen pa posede telefòn. Men èske ou pa gen yon nimewo ke w ka bay jisteman pou yo ka rantre an kontak avèk.